Ou pa bezwen fache, yon sèvis m ap mande w silvouplè. Jiska prezan m pa fache non. Hein? M ka di w sa m ap di w la? Si w ap pale, pale. Ok, ou konnen talè lè m ap pase la pandan telefòn mwen sone, kounye a, epi tou m ap pran telefòn nan nan valiz la. Ah, telefòn nan se la ki pote ban m kalòt la. Non, e pa sa cheri, e pa sa, kòmsi m te gen yon bous nan valiz lan, li tonbe, m t ap mande w silvouplè si w te wè l pou mwen, tonbe. Non, m pa t wè l. Talè a e chen m te ye, e chen ki t ap souse zo kay vwazinaj wi m te ye. Ah, ou konnen, e pa fòt mwen ki fè m. Mwen pa wè fò m ta goute. Enben. Monchè, lè m di la fò m ta goute. Si w ap goute, pran veso la pou goute. Ou panse move moun nou ye, nou pa. Ah non, fò m ta goute. Oh, apa e paswa w ap pran? Non, non, chache yon asyèt pito. Non, non, sa vle di ou konnen. Pa gen asyèt nan sa, enben antre anndan pran yon asyèt. Pa gen, non, paswa non. Al pran yon asyèt anndan, ou ka pran louch la, men asyèt, paswa non. M ta pran pou ki frèt. Non, al pran yon asyèt anndan. Sa pa enpeche w pou nou jis ansanm. E m pwomèt ou boo, sa ka rive jounen jodi a m pa gen pou m fè kè w kontan jan m ta dwe fè kè w kontan. Jounen jodi a se sèl lanmou m ka ofri w men m garanti w yon lè konsa m ka vin yon moun ki pou ede w ekonomikman. Men ou pa bezwen enkyete w, malgre tout difikilte. Ou mèt jis kwè nan mwen e m pwomèt ou ke m pap janm kite w malgre tout jan sa ye. Ban m di w papi, pafwa lè m rete, m santi e bò kote w sèlman m ta ye, lè y ap joure m pa, m meprize tout sa manman m ap di, tout sa papa m ap di, ni tou fanmi m tou ap nye m tou bagay, a mwen se ou menm sèlman ki devan je m lè y ap pale, anfen. Boo, ou chonje denyè plezi nou te pran tou denyèman la? Lè w te vin vire a, m te santi m te mal alèz anpil, ou konprann? Paske w te fin gentan, ou te mete m 4 je apre sa w ale. Kòmsi ou konnen, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, m panse w ka konprann mwen, e pa fòt mwen ti cheri. Gade, m se yon òm moral. Wi. Mwen aji moralman. M itilize sizyèm sans lan, tout sans ki genyen pou m konprann. Men pou ki rezon ou te fè sa ou te fè a talè a? Ou pa konn kisa m t ap di w. Èske sa m t ap di w la e pa yon bagay ki t ap itil ou demen? Èske se sa m ap di w la e pa yon bagay k ap rann ou optimis nan sosyete a? Hein? Kèt. Ou sanble a yon bon moun. Ou sanble a yon bon moun. Silvouplè, si w te jwenn li, ou ka fè m jwenn li, silvouplè. Poukisa valè moun k ap pase yo pa chwazi al mande l e mwen w ap mande l? Non, bon m di w, paske lè m t ap pase a, m pa t kwaze ni de ni twa moun nan wout la, e ou menm sèlman m te wè. E poutèt sa wi ki fè ou mande, apre sa m pa t ap janm ka rete pou m vin mande w bagay konsa. M ap mande w pou w padone m silvouplè. Si w jwenn li pou Bondye gentan padone w. Jwenn bous la. Tanpri. E si w fè m jwenn li, ou p ap pèdi sa. Kòman m p ap pèdi sa? Apre pil kalòt la m p ap pèdi sa? Ann bliye sa cheri, ann pale sou afè bous la, li vrèman enpòtan pou mwen.